1915, 28 jiyè 2026, raple nou, 111 lane depi blan meriken te mete pye bòt li sou tè peyi Dayiti. Pou bwote souverènte peyi a pase anba pye. Jodi a, 21 òganizasyon nan depatman Grandans lan devan mikwo laprès sou kouvèti pol politik ak sosyal la pou soulve tout zak malonèt mèsenè etranje ak mèsenè ayisyen òganize andeyò lalwa pou trennen nasyon an nan rekolonizasyon an. Konsta sa yo klè, depi plizyè ane peyi a chita sou eksplwatasyon ak dominasyon kriminèl transnasyonal yo. Yo òganize eleksyon trike ki vin mennen nou nan tranzisyon sou tranzisyon. Yo sèvi ak gang ame pou izole, vyole, tiye, dechèpiye tout sa pèp ayisyen an genyen. Ensekirite òganize pou pèmèt yo benyen plis nan kòripsyon, pèmèt ekonomi peyi a bese totalman, efondre enstitisyon ak sèvis piblik yo, tout sa yo vin sèvi ak yon echèk pou kontra sosyal yo. Lè nou pale de kontra sosyal, se yon antant nasyonal. De nos jours, li ijan pou refonde kontra sosyal ayisyen an. Se yon deklarasyon angajman kolektif. Se yon esè pou bati nasyon an sou baz jistis sosyal, souverènte ak solidarite. Se pou remete pèp la nan sant pwojè nasyonal la, bati yon eta de dwa epi garanti chak Ayisyen ak chak Ayisyèn aksè ak dwa yo. Fè yo konprann devwa yo. Twa tèks inivèsèl travèse kontinite sa a. Deklarasyon Dwa Moun ak Sitwayen 1789 la, ki te pwoklame egalite ak libète, men ki te ekskli esklav nan koloni yo. Deklarasyon Endepandans Ayiti 1804 la, ki te transfòme prensip sa yo an reyalite pou nwa yo, nan makònen libète ak souverènte nasyonal la. Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun 1948, ki fondalman pwoklame tout moun fèt lib, egal nan diyite ak nan dwa. Se nan sans sa, pol politik ak sosyal la gen andedan vant li yon ansanm òganizasyon politik, sosyal ak notab nan tout peyi a pou ofri yon nouvo kontra sosyal. Pratikman, se politik peyi a ki fèb ki koz yon bann akò malatchonn ap siyen sou do popilasyon an san l pa konnen anyen, ki bay ali Didier Fils-Aimé pou fini nèt ak souverènte peyi a. Li remèt sekirite peyi a bay yon konpayi mèsenè etranje sou pretèks y ap vin detwi gang. Li remèt fiskal peyi a bay yon bann konpayi entènasyonal tankou ladwann, DGI, fwontyè, finans, pou site sa yo sèlman. Sa ki pi rèd, Alix Didier Fils-Aimé siyen yon dènye kontra la ak yon konpayi etranje pou konstwi prizon Leta ayisyen menm ap peye 22 dola pou chak tèt prizonye diran 50 lane. Apre sa, Leta ayisyen gen pou achte prizon sa. Nou menm manm pol la, nou mande pou tout Ayisyen leve kanpe pou nou fè yon fòs sosyal pou nou kouri dèyè tout vye kontra malatchonn sa yo. Nou pa nan eleksyon pike kole. Nou bezwen yon eleksyon demokratik kote pèp ayisyen an gen dizon pa l ladan. Aba gouvènman restavèk Ali Didier Fils-Aimé a. Aba rekolonizasyon. Viv yon Leta granmoun kote enjistis ak enpinite kaba. Viv yon solisyon ayisyen pou rezoud kriz la. Men ansanm òganizasyon ki redije tèks la. TECA, SOFA, OSPV, AD, PEFCO, OREO, OFTAG, OVFLAGA, MODDADEH, SOFAVAG, OFGA, OJES, RESAGA, ODINOVGA, ODC, ODVGA, COFAGA, COFADG, RAECG, CAPEFCO, REFAM. Se ansanm òganizasyon sa yo ki redije tèks la. Sa. Claudia Raphaël pou OSPV, André Marie Saint Sauveur pou AD, Marie Françoise Innocent pou SOFA.